Èske Lova Toussaint, kote Lova? E vye nèg nou wi. Èske Lova, sòf pwoblèm m gen avèk moun ki wè sa yo, yo pa souvan wè bon bagay pou peyi a. M poko janm tande nèg sa yo predi ke Ayiti pral yon bèl peyi, etc. Se toujou move bagay yo wè. Men, Lova te di ke gon jounalis vedèt ki gen pou l ale, pou l fè le grand voyage. E Lova Toussaint te di sa wi, m bliye kilè l te di sa, men misye te nan yon emisyon, misye te di ke gon jounalis vedèt ki gen pou ale, m pa konn si se moman sa l te di. Menm lè misye te anonse yon bagay pou 20 jiyè, m pa konn sa k te pase 20 jiyè. M pa konnen! M pa konnen, men kote Lova Toussaint? Kote Trè koni. K ap fè le gran vwayaj. Gon jounalis vedèt trè koni k ap fè le gran vwayaj. Malerezman, Liliane chanje pwogramasyon an nan men mwen. Paske pandan m ap prepare yon si bèl emisyon pou m te pote pou nou, kòm dabitid, paske m te fè yon parèt nan Kap Ayisyen, m te dan le Nò, m al fè yon ti gade, m te fè yon rive tou nan PNCS. Bon, m sèlman anonse m pake nan PNCS, m wè yon pakèt moun k ap fè rara sou rezo sosyal yo. Hum! Se yon peyi difisil. Pandan m enstale m anndan PNCS epi m ap eseye gade sa k pase, paske gen bagay k ap di, bagay ki te pase, bagay ki la toujou, jounalis ki gen ti bagay yo k ap jere anndan, etsetera, ansyen DG, nouvo DG, pil koze k ap pale. Epi pandan m pake, m ap konpile done. Epi, m te sipoze al verifye yon bagay, m te gen yon randevou pou m t al fè pwofil aksidantè, pou m te, se m toujou ap bat pou m kenbe dam yo ok, pou m ka kontinye pale. E pandan m ap rantre, epi gen yon zanmi ki rele mwen, ki di m TT, alò jeneralman nou plis ekri, men lè l rele m konsa, m di a, li pa souvan rele m fasil, m jis yon sèl son, m tou pran apèl la. Epi l di m TT, tcheke sou Liliane, m di sa k pase, kè m sote, paske m panse se kidnaping, se sa ki aktyalite. Epi m panse se kidnape yo kidnape Liliane. Epi lè l di m sa, m di kisa w tande? Paske lè l di m TT, tcheke sou Liliane. Alòske lè sa li te 3 zè, prèske 3 zè 45. Sa di se nan lè pou Liliane ta deja mete l la pou l al fin fè tout dènyè touch yo pou kapab prezante jounal 4 è. Epi lè l di m sa, m di ok. Epi kisa m fè? Mwen rapidman ale sou Kiskeya pou m al gade, paske nan lè sa, lojikman, Marvel Dandin ta sipoze la, men ta sanble Marvel pa la. Epi, m pa konnen kiyès ki, ki jèn ki te la, ki t ap pale. Epi, bon, depi maten, m chwazi pa t tande radyo. M pa konn poukisa, m pa tande jounal maten an sou Karayib. Donk, m pa konn sa ki di nan laprès ayisyèn jodi a ditou, e se yon chwa pèsonèl. Men m te sitou pa tande radyo, se pou m pa tande kònri yon pakèt nèg ki pral rakonte yon pakèt deblozay sou kestyon Kenya ki anonse ke li disponib pou l pran, pou l dirije yon fòs miltinasyonal sou Ayiti. M pa t vle tande nèg k ap rakonte istwa sou sa, m tou pa tande ankenn nouvèl maten an ditou. M pa konn si yo te ba yo pale, m pa konnen. Paske m konnen se sa nèg pral pare pou fè. Tout nèg politik ki te kache nan twou, yo tout kounye a yo se nasyonalis, patriyòt, yo tout pral kòmanse pale. M te chwazi pa tande radyo ditou. Donk li te prèske katrè lòske m resevwa nouvèl lan. Epi sa, m p ap ba w manti, sa li fè yon enpak sou mwen, li deranje m. Tout moun ka mouri. E lè m ap gade kèlke kòmantè, bon, m jis inyore yo paske menm sa moun k ap kòmante negatif sou Liliane yo, yo ap di menm bagay la pou mwen tou. Si m mouri jodi a, moun sa yo ap di menm pawòl la paske yo gen menm apwòch la de mwen ak Liliane. Sa vle di moun sa yo p ap chanje. Donk, m te wè Nerline menm ki pi fou, k al fè live, m wè l ap li kòmantè moun bay. Se nòmal, li lojik. Lè jovenelis, kèk grenn lavalas tou, Yo p ap janm padone Liliane, se nòmal. Li lojik. Sa di menm moun sa yo k ap kritike l la, yo ap fè sa pou mwen tou. Pa gen moun ki vin fè matyè sale sou latè. M regrèt ke mwen menm pèsonèlman, gen moun si yo mouri, sa pa fè m ni cho ni frèt, paske moun sa yo mwen konstate yo se yon andikap pou peyi a. Moun k ap kidnape moun, vyole moun, asasine moun. Sa di ke nèg sa yo tonbe. Okontrè, m ap di beni swa Letènèl. Ou pa wè nan kòmansman ane a, m te vin prezante bilan des puissants chefs de gang stoppés par la police. Li lojik. Men, Liliane Pierre Paul, petèt gen anpil nan nou ki pli jèn pase m. Pa rapò a pozisyon politik ou, pa egzanp, sitou ou menm ki fèk rejwenn Tèt Kale, ou gen dwa fèk ap tande Liliane kòm Tèt Kale, kòm PHTKist, jovenelis, epi w estime ke Liliane pa pale nan sans ou. Bon, gen moun Lavalas tou, ki ka toujou estime ke Liliane, Marvel Dandin pa pale nan sans yo. Bon, bon, sa ka rive. Men sa egziste atravè lemond. Apa Trump te sou pouvwa a la, te gen anpil kritik kont li. Sa egziste nan tout peyi nan mond lan. Men, malgre tou sa, ke l te Lavalas, PHTK, Pitit Desalin, ke l te nenpòt lòt òganizasyon politik nan peyi a, gon sèl bagay ke n dwe sonje. Liliane Pierre Paul se yon moun, e sa t fè mwen menm, malgre divèjans ke m ta genyen pa rapò a pozisyon Liliane genyen nan yon analiz, m toujou gen respè pou li, paske lè m ap li istwa peyi a, moun sa yo pase anpil mati pou ke nou gen mikwo sa n gen jodi a n ap pale, paske libète dekspresyon se pa t yon bagay fasil, sitou nan peyi Dayiti. Donk Liliane goumen anpil kont rejim bout di Duvalier a lepòk. Gen Duvalier, gen Duvalieris tout gen dwa pa padone Liliane. Men jisteman, paske jounalis la m pa kwè lè l ap denonse, se paske l gen pwoblèm pou devlòpman peyi a. Jounalis kritik sa egziste nan tout peyi e nan tout domèn. Nan kèlkeswa sektè, gen de jounalis ki la, ki fè kritik de tèl sitiyasyon done. Men malerezman, politik fè ke ou pa janm dakò. Kèlkeswa pozisyon oubyen analiz yon moun fè, le fè ke l pa ale nan sans ou, ou estime ke moun sa pa dwe egziste. Bon, sa vle di sa t fè, menm moun k ap di de bagay negatif aprè lanmò Liliane, y ap di menm bagay la pou mwen tou menm nan vivan m. Sa vle di paske m pa pale nan sans yo. Sa egziste. Men sa nou dwe rekonèt, paske ou gen dwa, ou gen dwa pa dakò ak yon moun, men respekte valè ke l genyen e respekte tou sakrifis ke l fè. Ou gen dwa di non men sa moun sa yo te fè pou peyi a, se paske ou pa konnen. Paske lè ou te nan sosyete, lapawòl, lapawòl, wi, Bondye, Bondye kreye, dayè li biblik. Au commencement était la parole. Alòske ou genyen bouch ou, epi ou gen yon rejim ki di w pa gen dwa pale nenpòt ki jan. Sa di lè moun sa kanpe l batay e l sibi pou sa. Yo imilye l, maltrete l, li pran prizon pou sa. E bon, se pa yon sekrè. Yo imilye l, m kwè li menm sibi vyòl pou batay ke l t ap mennen pou libète dekspresyon nan peyi a. Fò w dakò sa. Sa di w gen dwa pa renmen l, menm jan anpil nan nou pa renmen m, menm si n ap tande m. Paske nou pa renmen m, men n pa ka pa tande m. Se yon verite. Li osi valab pou Liliane. anpil moun ki pa renmen l yo, men yo tande l kanmenm. Sa vle di ke se pa paske li mouri, ke l te nan vivan, ke l te la, ke l pa t la, nou toujou di sa yo, fò nou respekte moun sa a ki batay, ki soufri, s on moun k ap soufri anpil, ki pase anpil move moman, jiskaske n rive la a, avanyè la a, 16 jen, Imaj w ap gade sou ekran an, se ankò Liliane. Se vre w ka santi fizikman Liliane bese, se nòmal, a 70 an. Nan yon peyi difisil tankou Ayiti, ok, donk se lojik, a 70 an. Men konbyen nan nou k anba live la la k ap viv 70 an? Dayè gen anpil nan nou ki la a, jisteman, nou tèlman gen madichon, m pa menm konn ap viv 50 an. Anpil nan nou k anba live la la wi. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke anpil nan nou k anba live la la, nou tèlman radi, nou tèlman kòmsi pa respekte moun, m pa menm kwè n ap viv 50 an. Menm 40 an n p ap rive. Anpil nan nou k anba live la la. Nou ka 70 an an Ayiti, malgre tout brimad ke moun nan pran, Bondye fè l gras ke li la. Malerezman, Liliane mouri maten an. Alò nan ti rechèch ke m t ap fè, m t ap gade men koyensidans la. Paske, kisa k pase? Liliane avèk konpè Filo, Anthony Pascal, se 2 bon zanmi yo te ye. Vrèman 2 bon zanmi. Ki fon pakèt tan ansanm, Radio Haïti Inter, avèk Jean Léopold Dominique, epi m al gade 3 bagay. Jean Dominique, misye fèt 30 jiyè 1930. Misye fèt an jiyè, donk 30 jiyè. Dayè, gen menm sit ki di 31, men se 30 jiyè misye fèt. M di w gen sit, si w al gade gen sit ki menm di w 31 jiyè. Men se 30 la m kwè li fèt. Ok. Sa di misye fèt 30 jiyè. Si yo di w 31 an tou l pa yon peche. Misye fèt lè sa. Malerezman, yo etenn souf li an avril. Pascal, konpè Filo, ki se bon zanmi Liliane, ki yo ta, ki yo t ap travay nan radyo Haïti Inter ansanm, misye mouri an 2020, sa fè 3 zan de sla, 31 jiyè 2020. 31 jiyè 2020, misye mouri. Jodi a fè egzakteman 3 lane, misye mouri yon vandredi, 31 jiyè 2020, nou sonje sa. E jodi a fè egzakteman 3 lane, ki son lendi 31 jiyè 2023, bon zanmi l ki se Liliane Pierre Paul, li mouri. Youn nan moun ki pran yon gwo, yon gwo chòk, yon gwo kou, e m ta swete fanmi li, e yon ti kras jere sa, se Rony Colin. Liliane se te youn nan pi bon zanmi Rony Colin te genyen. Wi, Rony Colin, PDG Radio Télé Zénith. Liliane Pierre Paul se te youn nan pi bon zanmi Rony Colin ke mwen konnen. Kèlkeswa sa Rony ap fè menm jan a Liliane, youn di lòt. Awè, youn di lòt. Rony Colin, misye pran yon gwo chòk pa rapò ak nouvèl lanmò sa, men sa n bezwen konnen, se nou tout gen pou n pase. Gon zanmi ki sinyale m la, o m te wè yon tweet, menm sou endijèn ki te di raple sa, ni Liliane, ni konpè Filo,